se Alman ki te gen pi gwo bank nan peyi an, se yo menm ki te gen pi gwo biznis anndan peyi an, alepòk. Ok? Lèzetazini pral sezi tout sa Alman yo posede nan Ayiti, nan sans ke yo pral fè konnen ke se Ayiti menm k ap esponsorize Lalmay pou fè gè mondyal. Right? So, se lè sa ke Citizen, e pa Citi, Citibank pran yon ta de lò nou. Èske n ap swiv mwen? Ok? Pran yon ta de lò nou al ansanm avè l. Sa se 1. Nou pral konprann ankò, an 91 jiska 94, nou konnen ke Aristide te an egzil, bon, te andeyò peyi an, l ap dirije peyi an. Lè Aristide retounen, lè l vin prezidan, anvan l ale an 2004, Aristide te mande Lafrans 21 milya 685 milyon, m konnen kòb de lendepandans lan. 35 milyon. Egzakteman. Se Lafrans menm ki mande pou Aristide ale. E dènyèman, genyen yon anbasadè ameriken ki konfime sa. So, nou menm ann Ayiti, tout sa m ap eksplike nou yo la, pa gen okenn kote nan istwa Dayiti ke nou jwenn enfòmasyon sa yo. Kibò? Kibò nan istwa peyi Dayiti yo pale nou de la vente de Louisiane, l'achat de la Louisiane? Ki kote? Pou batri a ka chaje. Pandansetan, se nou menm menm ki koz Lafrans vann la Louisiane avèk Lèzetazini. Lè w di nou menm nan, kiyès ladan yo? Lè w di nou menm nan, kiyès ladan? Fò w idantifye moun yo byen wi, Kevin. Lè m di nou menm nan, m ap pale w ke e esklav ki te revòlte yo, ki te revòlte contre les Français. Lafrans p ap janm padone nou sa paske se menm La Lwizyàn sa ki vin fè Lèzetazini tout sa l ye jounen jodi an la. San La Lwizyàn, Lèzetazini pa t ap sa l ye jounen jodi an la paske se dil sa menm ki vin ouvè dè pò avèk Lèzetazini pou l fè biznis atravè lemond. Ok? Tande, bro, istwa peyi Dayiti an, li eksplike pa on ta de milat. Bon, malerezman, e konsa ke m oblije di l, paske n ap wè ke pou jiska mentnan, m pa kwè youn nan nou konn kiyès ki Henri Deschamps. Sa se 1. M pa kwè, tout tan n ap tande n achte liv Henri Deschamps, men n pa konn kiyès ki Henri Deschamps. Èske yon moun la ka di m kiyès ki Henri Deschamps? Enben ou menm ki konnen l, pale, pale. Tande, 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 bro, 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 ban mwen plase yon ti mo, paske mwen menm, kontrèman ansanm avè nou, kontrèman ansanm avè nou, mwen menm mwen, w ap wè, jan m te di nou an, wè, se yon moto ke mwen start, e pou ke m ka gon ti ekleraj. Gon zanmi ki di m, just pale de drapo sa k nan men m. Epi mwen menm mwen vle pa plase mo an epi pou m ka e si tout fwa entènèt lan ta tonbe oubyen ekleraj la ta tonbe pou ke mwen ka e gentan eksplike sa mwen vle eksplike a. Nou te gen anpil bagay pou nou te pale la men se domaj e se reyalite peyi nou. Mwen vin avèk drapo an se pa an tèm de pwopagann. Se pa bagay e pitit Desalin k ap regle jan yon nèg te ka konprann li. Youn nan bagay pou n konprann, ou wè yon peyi, m byen kontan w sot pale de Etazini, m byen kontan w sot pale de Lafrans. Menm non peyi an nèg yo chanje. E Petyon, se premye nèg ki te tire boulèt sou fò Lakrèt a Pyero. Paske, a plizyè repriz, nèg yo itilize, e lè m di nèg yo, m ap pale de mesye milat yo, ansanm, sa yo te rele afranchi yo, yo itilize esklav yo, yo fè yo fè yon seri de travay pou yo, apre sa, menm yo menm ankò trèt yo. Nou menm ki fè listwa Dayiti, n ap konnen l'affaire des 300 Suisses. Yo fin fè 300 esklav goumen, paske yo te konnen ke n se fòs. Yo te konnen ke se nou k konn goumen, paske nou genyen l nan san nou. Enben yo pran 300 nèg sa yo, yo mete yo sou yon bato, apre sa yo koule bato a, l'affaire des 300 Suisses. Desalin pa t konn fimen krak, brother. Desalin pa t konn fimen bòz. Desalin pa t yon enbesil. Nèg yo vini, e se sa k fè m di nou pi gwo pwoblèm nan li la a. Paske se sa k mennen tout kò a. E se sa k fè w wè ke se o nivo de refleksyon. non yon moun, ou pral wè kiyès li ye, kisa l ka pwodui. Enben, Desalin, li pa t janm gon drapo ble e wouj vre. E li pa t gon drapo kouche. Gen de tip de drapo. Gon drapo kouche, gon drapo kanpe. Ayiti te gon drapo kanpe. Kote ke w ap wè nwa a pa sou wouj la. Nwa a pa sou wouj la. Nwa a kole kò l a wouj la. Se te l'union des noirs et des mulattes. Avèk des signes différents ke Pétion te vin ajoute e on zam, les armes de la République ki gon vye palmis ki gon bone sou tèt li ki fè palmis sa pap janm ka kontinye grandi. E yo chanje non peyi an non seremoni mistik kote ke Lafrans avèk Lèzetazini pa ri non, pa ri sa map pale a e pa Dezole, dezole. Lafrans avèk Lèzetazini yo chanje non peyi an. Lafrans dakò ke H ke l mete devan Ayiti an se ap yon H muet. Lè w di Ayiti, ou wè H lan pa twò sòti. Y ap redui pèp sa an silans. E Lèzetazini li menm, li antann li de manyè masonik ke H sa se ap yon H aspire. Sa di l ap aspire tout sa nou gen kòm richès. Se sa k fè w wè yo antre nan bank nou yo an 1915, BNC ki vin BNC kounye a, ki se te te gen yon lòt non alepòk, men se toujou BNC a. Yo vòlè tout lò nou. Yo aspire tout sa nou gen. Jiska prezan la yo kontinye ap vòlè. E si ke nou poko gen konsyans de listwa, nou poko ka remedye avèk sitiyasyon sa, Ayiti ap toujou nan sa. Paske w ap imajine w, mesye, menm yon manje yon nèg ap antre ou Kanada, imigrasyon kontwole l wi. Kòman fè zam ap antre nan peyi an konsa? Pa le fèt ke genyen entènèt, genyen teknoloji, men sa m vle nou konprann, revolisyon teknolojik yo, yo toujou akonpanye revolisyon sosyo, politik e kiltirèl yo. Speak, speak! Premye demach la, se te fè Ayisyen an rayi tèt li. E yo rive atenn bi an. W ap wè Ayisyen an depi l poko wouj, li poko santi l moun. Depi l poko pale fransè. Ou imajine w Albert Einstein pa konn pale fransè. Men pa kont, se youn nan pi gran sèvo ke lemond konnen. Jounen jodi a la, wè mwen menm, mwen konsyan de sa, mwen di nou ke fòk nou ale nan rasin bagay yo pou n konprann ke nèg yo gon seremoni mistik ke Alexandre Pétion fè. Dayè, m pral m pral di yon bagay la, yon nèg si w vle konnen w a konnen, mwen menm m pa la Desalin. Desalin pa mouri Pon Wouj vre. Nèg yo bay Desalin pedann. Kisa w di, kisa w di, ou di ke, kisa w di, ou di ou pa la Desalin. Kòman ou pa la misye? Atravè m son gangan. E papa m ki sipoze mouri e pito pou m ranplase l. Ou son ougan se sa w vle di? Wi. Ok. Epi nèg yo Mezanmi, first of all, Desalin pa gen li. Kòman ou pa la misye? Tande, Desalin pa gen li ki t ap travay a blan. Desalin pa Jovenel Moïse ki t ap jwe wòl koute kouto de bò. Ou panse ke de twa ti vagabon te ka parèt sou Desalin, menm lè yo ta touye l, youn nan nèg yo pa pran bal? Pa gon nèg, on lòt, pa gon lòt nèg ki tonbe Pon Wouj. Sèl Desalin ki tonbe. Avèk Charlotte Macadieu. Desalin t al fè on bagay moun, e se nan twòp moun nou wi ki fè nou toujou ap viktim. Desalin te dwe touye menm pè yo. Desalin al kite pè yo e fransè yo vivan. Desalin, pa le fèt ke l te leve nan edikasyon katolik e apostolik womèn nan, Desalin te di l ap kite pè, l ap kite medsen, l ap kite sesi, l ap kite sela. Enben se anndan egliz ke yo rele Sentàn nan. Pandan ke Desalin al nan yon rankont, nèg yo bay Desalin yon bedann. Bedann nan se yon pwazon ewopeyen. Wè sa ou mèt, ou mèt gangan, ou mèt sa w ye a, depi w pran l w ap mouri. E Desalin mouri. Nèg yo pran moun ki sanble a Desalin, yo rache l, epi yo eksplike ke se Desalin ki te mouri Pon Wouj, manti. E Petyon li menm l al fè dil li avèk Lèzetazini, malgre ke nou t al ede yo fè batay Savana wi. Men, nan epòk ke nou fè batay pa nou an, te toujou gen esklavaj Ozetazini. Nou te yon move egzanp pou zòn nan. Se nou ki vin fè ke bagay libète a e nou kòmanse avè l. E libète ke nou kòmanse avè l la, se esklav yo. Anpil peyi nan Amerik lan, se, w ap pran pa egzanp Brezil, se yon prens pòtigè ki te leve kanpe kont papa l. rann Brezil endepandan. Men nou menm, se esklav yo ki di ke yo pa dakò ak sa. E bagay la li vin pran lari. W ap wè menm istoryen ki pi selèb ke nou genyen nan istwa nou an, ki se Thomas Matthew, misye ap pale de oh mirak nèg. Se pa t mirak, se pa t lafyèv jòn vre. Se goumen n konn goumen ke nèg yo, se estrateji ke n genyen ke yo. E nan moman an, Lafrans se te ekivalan Etazini ke n gen kounya a. Se kòmsi nou ta di se Nijerya ki kenbe Etazini l kraze l plat. Bagay sa li t ap poze yon pwoblèm o nivo jewopolitik. Kounya la nèg yo yo di bon yo pral fè nou peye sa. Yo te fè prèske plizyè ane yo fè nou pa ka lonmen non Desalin nan peyi a. E moun ki touye Desalin yo, yo pa t ayisyen, Petyon pa ayisyen. E sa k fè m wè nou di nou bourik. Si jiskaprezan nou, w ap wè jiskaprezan, menm pran nou pran Petyon, nou mete l sou 500 goud. Epitou nou pran Desalin, nou mete l sou 250 goud, tout sa yo se travay nou. Se kontinye rabese Desalin. Kounye a, se sa k fè m di moun yo, Ann gade, lè yo te pran yon esklav yo mete l nan tou, epitou yo vide siwo kann sou tèt li oubyen siwo myèl, yo fè fomi ap manje l. Gade kiyès yo te konn ap rele. Se o non de Jezi yo te konn fè l. Si yon Ayisyen gon sovè pèsonèl, li rele Desalin. Si yon Ayisyen gon sovè pèsonèl, li rele Ogou Feray. Men nèg yo pap dakò bagay sa. Bon m di nou, ou konn sa pou nou fè pou nou, pou nou, bon menm, m ap, premye fwa m pral pale bagay sa nan live. Ou wè si nou bezwen retire Ayiti nan sa l ye a, 10 katedral ki gen an Ayiti yo e boule pou n boule yo. Gade pou wè si tout pa bay fas yo sou lanmè, paske e sou lanmè yo te pran nou, e sou lanmè pou yo konsève sa yo bezwen fè a. Atik kòd nwa a, gon bagay yo te rele kòd nwa, Jean Baptiste Colbert te antre avè l, li te ekri. Li di nan atik premye, atik 2, atik premye an di, depi esklav la rive la, 8 jou apre, fò l batize. Non relijyon k pa relijyon l. E yo te entèdi tout lòt fòm de relijyon pratike la. Si se pa relijyon katolik. Egzak. Si yo pa katolik, y ap boule yo. Se kòb pè k voye m lekòl, se kòb pè k fè m rive nan inivèsite. Bon, e pa nan inivèsite non, se yon manbo.